salye tout moun. Jodi a, mwen vle fè yon ti pale avèk nou. Non mwen se Florence Lindor. Mwen se yon enfimyè de 25 ans de carrière. Men mentnan, se mwen nan konpayi Atomy, kote ke m ap pwomote pwodui de sante, bote et tout. E kote ke mwen vrèman successful nan konpayi sa a, Atomy. E mwen se yon Star Master Leaders Club member e nan peyi Etazini. So, jodi a, mwen vle pataje ansanm avèk nou e kèlke pwodui de sante. Paske sante se nimewo 1. Aprè Bondye, sante w se lavi w. Sante a se yon richès ke l ye. Mwen vle fè nou pa ke avèk pandemi ke, sitiyasyon pandemi ke n ap viv la, avèk kowonaviris, ebyen, mwen di nou ke e nou kapab pran swen tèt nou pou nou kapab goumen avèk e viris sa k ap fè dega, k ap tiye moun, k ap manje moun. So, mwen vle di nou ke nan Atomy nou gon pakè de sante ki se Hemohim, pwobiotik, vitamin C, omega 3, Hong Sam Dan nan ki se red ginseng nan, ok, milk thistle, B complex, spirulina. So, pwodui sipleman sa yo se yo fèt avèk a baz de plant e yo vrèman ap kapab bouste sistèm iminitè ou pou kapab goumen avèk maladi, pou kapab goumen avèk manzè kowona. So, mwen envite tout piblik la, Ayisyen natif natal mwen yo, pran swen tèt nou. Ok, m konnen e ke nou nan sezon pandemi an, nou gen anpil strès ki ke n ap fè fas ansanm avèk yo, e nou di w ke pran swen sante w, ok, so, lè w jwenn ap gade videyo sa, ebyen avèk moun ki pataje l ansanm avèk ou, jwenn avèk li, epi pou kapab jwenn sipleman sa yo ki kapab ede w avèk sante w, ok. Hemohim nan se nimewo 1 sipleman ki pou non sèlman bouste immune system ou, sistèm iminitè w, men ki kapab ede w osi avèk maladi kansè, tansyon, sik, kidni, lupus, anemi falsifòm, anemi, anemi, ok? Epi ki kapab ede w goumen avèk kowonaviris. Mezanmi Ayisyen, natif natal mwen yo, pran swen tèt nou, ok? So, ankò yon fwa, e m ankouraje nou, e mwen ankouraje nou pou nou kapab pran sipleman sa yo ki fèt a baz de plant pou nou kapab e bouste sistèm iminitè nou, pou nou kapab pran swen tèt nou, pou nou kapab fè prevansyon, pa tann se lè w malad, paske ou pa konnen e kisa k ap grandi anndan w, ok? Ou pa konn ki maladi k ap donnen anndan w, ok? E so ki fè nou di w pran swen tèt ou, ok? E pran sipleman yo, Hemohim, pwobayotik ki pou netwaye entesten w, e vitamin C ki pou retire toksin nan san w, ki pou ede w, e li ede moun, anpil moun avèk azma, bwonchit, ok? Epi pran omega 3 ki kapab ede w avèk kè w, ki kapab ede w avèk blood, pou san w pa koagile, ok? Li ede w avèk kolestewòl, li ede w pou brenn ou, pou sèvo w fonksyone byen, li ede w e avèk kè w, li ede w avèk pou san w sikile byen. Ok? So, e milk thistle la, li menm l ap ede w avèk fwa w. So, spirulina a li menm, li gen plant pwoteyin ladan, sitou pou moun ki pa manje vyann, ki pa, ou bezwen ranplase, vejeteryen yo, ou bezwen ranplase pwoteyin sa yo, e pa plant pwoteyin ke nou genyen nan sipleman e spirulina, ok? Epi mesye yo pran swen tèt nou, apati de 40 an nou sipoze ap pran saw palmetto a, ok? So, si nou gen ti pwoblèm zye tou, nou kapab pran swen zye nou avèk Premium Lutein nan. Ok? So, mwen ankouraje nou pou nou itilize sipleman de sante Atomy yo. Ok? Se te yon reyèl plezi pou mwen pou m fè ti pale sa ansanm avèk nou. Pran swen tèt nou, mwen renmen nou. Ok? Bondye renmen nou, mwen renmen nou, e m ta renmen e ke pou nou kapab an sante, pou nou kapab fè prevansyon, pa tann se lè w gen kowonaviris w ap chache imoyim, w ap chache sipleman yo, pran swen tèt nou avan ke yon bagay rive nou. Ok, fè prevansyon, e si w gen yon pwoblèm de sante tou, sipleman sa yo ap ede w anpil.